Ya, ben, m fè manje kite pou ou. Kote w te ye, bebe? M te kote zanmi m nan. Ah, ok. Sa va. M ap prezante w Oh shit! Bebe, ou rekonèt li? Ah, sa se zanmi m. Se Tamara. Tamara, on se connaît? Non. M pa rekonèt ou, cheri. Se la premye fwa m wè moun konsa. Non, si, paske m wè. Non, se paske m konnen m pa t ba w zanmi, m pa konnen ou te zanmi. M pa rekonèt mesye a. Non, m pa rekonèt. Enben, ok, ok. M pa rekonèt. M cheri, m pa. Sa k fèt la, m pa konprann li, mwen biza. Non, li pa gen cheri. M pa rekonèt mesye a. Paske m konnen m pa t ba w zanmi, m wè zanmi an, m oblije retounen tout sa. Enben, ok, bebe. An se zanmi m, ou pa renmen l pou zanmi? Non, kòm se ou k ban m zanmi. Dakò. Depi maten te soti. Ou mèt ale. Enben, dakò, cheri. Cheri, sa Tamara gen? Ou pa renmen l pou zanmi, non? Non, men ou pa te envite m, si zanmi ap vin lakay ou, cheri. E vre, bebe. Ou konnen m pa renmen okenn zanmi. Se jis zanmi m ye, m rekonèt sèlman lontan. On bon timoun Tamara ye. Wi, bon timoun vre, men mwen menm m pa vle zanmi pou ou. Nou te lekòl depi Ayiti, depi Ayiti. M te nan koze, m tande lòt sa w pa fè, se li ou konnen m renmen. Ah, bebe, ou konnen madanm ou renmen w, cheri. M pa okipe w, bebe. M ale nan jwèt la, m ap pase m kite l. Wi, bebe, m ap tann ou. Cheri, ou konnen nou pa dwa, men madanm ap manje. Ah, san pwoblèm, cheri. Bon, m ap fè manje pou mesye a manje, manje, manje. Enben, ok, m fè ti repoze m la toujou. Ah, yon lòt jou. Dakò, bye bye. Ok. Sa bèl wi. Bon bagay. Bèl. Bon, kisa bòl sa, atansyon cheri, l ap desann. Kisa bòl bagay sa bon anpil wi menn. Cheri, m sitèlman renmen w, genlè m ap ba w pa m nan, m ap pran pa w la. Mèsi bebe. Ok, dakò. Sou plas la? N ap wè sou plas la epi n ap poze nou la. Cheri, ou wè kote n ap pran ti plezi sa la, li trè bèl. Wi, la bèl anpil, ou pa wè. Plezi pa ekri, wi. Plas la bèl anpil. Ou sonje lè nou te bwè ti krèm nan? Se plas sa, wi. E vre? Ya. Adje. Gen anpil bèl chanjman k fèt ladan l, wi. E bon, monchè, oh! Kiyès mwen wè la? Jezi! Gad yon bon van! Bondye! Medam alèkile yo pa konn sa yo ye. Mezanmi Bondye ede m avè medam. E pa granmoun nan? Wi granmoun nan wi, bon m bezwen granmoun nan, m vle pale avè granmoun nan. Sa w pral di avè l bebe? Cheri, pa fè sa, m ap, yon pawòl m gen pou m di granmoun nan. Non, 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 pa fè moun pa regade w cheri, non. Non bebe, pa fè moun pa regade w. Ann jere dosye nou pito. Ban m 2 minit. Sa w pral di avè l? 2 minit cheri. Dakò, m ap tann ou. Dakò. Oh, e pè. Kijan w ye? Pa wè m la. Mezanmi. Chita lòt bò a la m voye je, m ap gade w lontan la, m wè w la lontan wi. Mwen, granmoun, monchè, m vin kote w la pou m eksplike w yon bagay k ap pase. Tripotay, tripotay. E pa tripotay monchè pou di w tou sa. Ou konnen m la se de pou m ka di w kèk bagay. Men, e, ou toujou avèk dam nan, dam gwo mouda a. Toujou ap byen mennen gras a Dye. Ay, granmoun, bon ou pa wè w fin chòv granmoun. Lè, ki bò sa, a kisa w vin la kounya a? Ou pa wè w pran pil zoklo granmoun. Granmoun ban m di w, Wè dam nan, dam nan ki gen fòm koka. Wè, gen lè dam Wanament la. Ou konn kiyès, ou konn kiyès, ou mèt pale, ou mèt pale. Dam nan gon ti patnè l avè l. L ap twonpe w. Pa di mwen. Wè tout kòb w ap bay, granmoun. W ap fè m sezi wi. M ta moutre w, wè la, m ta eseye moutre w, m gen prèv la. Prèv la nan telefòn. Moutre m prèv la. Non, li nan telefòn mwen, telefòn mwen nan men mennaj mwen la. Li nan men mennaj ou? Wi, men ou konnen si m ap esplike w, m pa kite mennaj mwen konnen. Ann pale, ann pale, ann pale. E, men granmoun m pa kanpe sou anyen la non. Ki jan w wè, ou toujou pa kanpe sou anyen, m konn dèyè kisa w ye. Jan w pa jwenn. A monchè. Jan w pa jwenn. A granmoun. Piyay la fini. Ebyen, bon, si w pa gen lajan, m t ap moutre w prèv la. Bon, si w di piyay la fini, pase fò. Konbyen lajan sa t ap ye menm? Monchè, granmoun, ou p ap bay plis ke 400 dola ameriken. Anfèt, ou mache nèt. 400 dola ameriken. Sa w di granmoun? M ap pran telefòn mwen kounya nan men mennaj mwen, m moutre w. Mwen kounya mwen. On peyizan, w ap mande 400 dola ameriken. A bon, m konnen w gen moun. Pou on tripotay, tripotay koute chè wi. M konnen w gen moun lòt bò dlo. Tripotay koute chè. An nou, an nou, men. Monchè jennonm, pa vin pale m de madanm mwen ankò tande. Te prizanpri. Ebyen, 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 w ap wè. W ap di m ebyen. Te pas kou boulo la. W ap wè si w pa. Ala kot jennonm gran kò mesye. W ap wè si w pa fin chòv. W ap wè fanm. Mèt chòv, sa pa gade fanm Wanament sa, w ap wè si w pa fin chòv avè l. Sa pa gade djòl ou. W ap wè. W ap fin chòv avè fanm Wanament sa. Mache fè fèzè. Bèl nègès, vin pale silvouplè. Bèl nègès, bonswa wi. Kijan w ye? Mezanmi, m wè w vrèman bèl wi. On bèl timoun tankou w, on bèl timoun tankou w. M ta renmen fè yon konpetisyon ak ou menm wi. Hein? Men jisteman, m pa bezwen rekonèt ou. Se ke si m gon bagay pou m di ou, m sipoze rele w pou m di ou. Bon, ou konnen, nan lanmou, pa gen chache konnen. Se de moun ki renmen. Oh! Fò m konnen anvan. Ta renmen w fè m konnen. On bèl moun tankou m rele w, ou di fò m konnen anvan. Yo pa di w kisa m ye nan zòn nan la, isit? Ebyen non pa m se Ton Felo. Se Ton Felo k ap mennen. Ah ok, ki popilè nan zòn nan isi a la. Bon, m gon mank fil blan anba, ou pa gen vye fanmi w ki gon kèk kòchon menm pou ki ta manje l? Paske m gon mank fil blan k ap gate anba wi. M tande gate. Pa bon menm e m pa ka manje mank yo. Non mezanmi, se pou sa li m gen an kantite, an kantite. Bon, pa jisteman, li p ap nwi non, li p ap nwi non. Ou vle fè sa? Ou si ou kwè ka fè sa? Ebyen, ebyen, kisa w ap fè? Hein? Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok. Swete bòn chans. Ok. Wi, alo? Kijan w ye? Kòman w pase jounen w? Kòmsi tifi a pa te sispèk bagay la te pase a? Ah, ok, m panse li te sispèk wi. Ah, apre sa ou anfòm? E ki kote w ye la? Ah? Ah, ok. Ah, bon, ebyen dakò. Ebyen se sa m dakò. N a pale pli ta. Ebyen dakò. Bèl espè. Oh, zanmi pa m. Yo, sa gen la men? Sa prale? Yo, men genlè sèl la m te kanpe m te wè yon moun tankou w wi men. Bon, aprè midi a menm di m l ap tcheke w pou mwen si m wè w, m pa jwenn w. Ou pa janm tcheke m lakay la. E pa sèl mwen pou ki tcheke w, ou ka tcheke m tou. E vre? Wi, e pa de bon zanmi nou ye. Ah, monchè, bon, oh, m pa fè sa avèk moun nan. Bon, apre ou ki bon zanmi m, e kiyès ankò? Se sèl ou m konnen ki bon zanmi m. Ane la, ou ta chache kote m ye. E sa w regle menm? Ah, nèg la men. E ou menm, ah? Monchè, m sèl mache bay kou nan lari a, frape medam yo. E vre menm? Frape, frape. Waw. Mwen menm sèl konsa m ap fè medam yo. Damn. Monchè, aktyèlman la, m gen yon bèl ti fanm nan men m nèt. Ti fanm gwo bouda. Wouy! Monchè, genlè, li te twò ta menm m ta jwenn fanm sa. Yo! m pa ka fè tou menm, gen operasyon e m gen yon ti fanm menm ki nan lari a menm, m pa ka se li menm m ta jwenn ansanm avè l. Non monchè, ou konnen mwen avè w te bon zanmi, m p ap janm ka file madanm ou monchè. E m pa rekonèt madanm ou, ou pa t prezante m madanm ou. Bon, anben si se yon bagay konsa m ta swete e pa li menm, paske mwen m kapab di w madanm nan, mwen m jalou de madanm mwen, ou wè non. Wi, tout moun sansib pou siwa yo. Oh, kòkòt, e pa se lòt kòkòt. Wi, pitit. Kijan w ye kòkòt? M byen, ou menm? M pa wè w menm non, pitit. Ah, m la, pitit. Ah, pitit, m prepare yon bèl ti zen pou ou, pitit. Men ban m tande w. Pitit, m jwenn yon kontra ak yon ti mennaj, pitit. Ti nèg la, m tonbe damou, m damou ti nèg la. On sèl jou nou rankontre, wi. E vre? Wi. E pou kote damou? Bon, ti nèg la, m pa t janm panse si ti nèg la ta damou m konsa, pitit. Tèlman nou byen viv, m pa konnen menm. Men yon sekrè m ap di w sa, wi. Men mennaj la, mennaj la baby ye, wi, pitit. On ti nèg ki rele Atakan, pitit. Tèlman ti nèg la bon gason, li byen kanpe. Ben, yo pa konn bagay sa? Non, yo pa konn bagay sa. Non, sekrè m ap di w sa, wi, cheri. Pa esplike moun non, kòkòt. Pa esplike moun koze m ap nan lari, kòkòt. Fè m konfyans, cheri. Fè m konfyans. Enben, ok, kòkòt. Mete koze m nan lari. Ok, kòkòt. Enben, di kòkòt m deplase, wi, cheri. Dakò, cheri. Pa gen pwoblèm. Enben, ok. Hey! Jan Baby mechan. M sezi, papa. E fò li gentan santi gentan pran nèg la nan men Baby la. Sa bon pou m di mennaj mwen an sa, papa. E pa son ti zwav li te ye. Hey! Cheri! Oh, bébé! Mwa! M byen, ou la lontan, wi? Wi, m la yon bon ti moman. Paske depi lè nou fin pale a, epi bon, m t ap fè yon ti travay la pou mwen. Wi, m t ap pale ak zanmi m nan Tamara. Ok, Tamara, Tamara, kiyès Tamara? Zanmi baby a, ou pa konnen? Ti dam, ti dam ki gen, ok, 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 m wè kiyès. Ah, m te la avè w? Wi, te la ansanm avè m. Atansyon avè medam sa yo, cheri. Kòman bè? Ah, m di w atansyon avè yo. Epi ou konn bagay mal de li? Non, m pa konn anyen, cheri. Ann kite kantik pa priyè. Di m non, cheri. Si m di w byen, ou pa konnen Tamara gen ak mennaj baby a? Kisa? Jan w tande l la. Talè m t ansanm avè l la sou plas lan la, l ap esplike m jan l ansanm avè l pase. Anfen. Sa w di m la? E pandan n ap jere dosye sa, li di m pa di moun sa wi, li di sèl mwen ki konnen. Non, li di m pa di moun sa wi. Cheri, fò baby konnen. M konn ki moun lè m di w non. Ah, ou konnen depi w te gentan lage sa nan men m, baby ap konnen. Sèlman m di w non paske l fè m konfyans. Ah, n ap pito pati cheri. N ap fin di sa epi sa k genyen. Fò baby konnen sa. Enben ok, dakò. Ann ansanm avè baby.